Anvan otorite meksiken yo te kòmanse arete moun, te gen prèske 200 migran nan gwoup la. Louis, yon imigran ayisyen ki gen 28 an, di jounalis Associated Press la, an panyòl, ke li pa pè arestasyon. Pero nosotros haitianos no puedo hacer. Misye di, nou menm Ayisyen, kisa nou ka fè nan Tapachula? Pa gen travay ni anyen. Kèk pami nou ap vwayaje avèk madanm, pitit. Yo pa vle kite nou pase e nou mande prezidan an pou li fè sa pou nou. Tout migran yo, yo vle travèse. Junior li menm, se yon Ayisyen ki t ap viv Chili. Misye di nou pa pè arestasyon paske se pase sèlman ke n ap pase la. Nou pa plenyen, nou pa trakase pèsonn, nou senpleman ap mache vè destinasyon nou. Sa k ap fèt la, li pa bon, li pa byen. Poukisa yo pa kite nou pase? Yo di nou bezwen yon pwotokòl, e lè nou jwenn li epi rive Meksik, yo menm, yo di nou tounen Tapachula, oubyen Gwatemala, Ondiras. Ki vle di n ap blije depanse yon lòt kòb ankò pou nou reprann wout lan. Gwoup ki kite Tapachula a, sa pa gen lontan, ap tann papye migrasyon yo. Prezidan meksiken an, Andrés Manuel López Obrador, deklare gouvènman an pa ka kite migran yo antre nan peyi a paske yo pral fè fas avèk risk pandan vwayaj la. Prezidan an di, n ap travay pou jere pakèt migran sa yo k ap rive lakay nou e an menm tan n ap fè gouvènman ameriken an kèk egzijans. Mwen espere yo pral aji vit e prese e bay moun sa yo ki kouri kite peyi yo pa nesesite kèk opsyon. Gad Nasyonal Meksik la deplwaye plis pase 14 mil sòlda nan sid peyi a pou jere sitiyasyon an. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington.